Byenvini sou Gabino Vlog Blog. Isit la, nou pataje moman lafwa, refleksyon ak enspirasyon pou ede nouri lespri ak nanm. Vin dekouvri avèk nou de tèm tankou lapriyè, lasante, fanmi ak anpil lòt ankò nan yon espas kote chak moman gen enpòtans. Mèsi paske w fè pati kominote nou an. Ann avanse ansanm nan lagras ak lapè. Mwen salye w nan non Bondye nou, Sovè nou Jezikri. Jodi a, mwen vin di w kiyès mwen ye, m vin pale w de eprèv mwen yo, chemen kwochi ke m te pran, poukisa m kreye chèn sa, pataje misyon mwen avèk ou, eksetera. Mwen rele Gabrielle Raymond, m gen 53 zan, m fèt nan yon fanmi kretyen. M pa fè gwo etid, m pa ni teyolojièn, ni pastè. M li Labib avèk èd Lespri Sen an, nan objektif pou m ka konprann li e pou m ede lòt moun konprann li, konsa pou yo kapab konnen Bondye. Depi m piti, manman m te konn ap rakonte mwen ke l te ban mwen non sa a apre ke l te fin fè yon revelasyon, ke non mwen gen yon sans patikilye, menm jan ak lavi m sou tè sa a. Li te di m ke mwen fèt pou m kapab pote mesaj Bondye. E pandan m vin granmoun, mwen dekouvri ke prenon Gabriel la soti nan lang ebre e se Gavriel. Gavri ki vle di fòs, pwisans oubyen vanyan sòlda. El vle di Dye, men nan lang kreyòl nou, nou konnen nou toujou di Bondye. Kidonk, Gabriel vle di Bondye se fòs mwen oubyen vanyan sòlda Bondye. Nan Labib, Gabriyèl se lanj ki te pote mesaj bay Mari sou Jezi ki ta pral fèt, nan Lik chapit 1, vèsè 26 a 38. E li te esplike vizyon yo tou a pwofèt Danyèl nan Danyèl chapit 8 ak 9. Se pou rezon sa ki fè souvan nou tande yo di Gabriyèl se mesaje Bondye. Manman m te konn priye souvan avèk mwen ak yon gran sè m, pi plis ke avèk lòt sè m yo. M te konn gen santiman ke l ap fòse m al legliz, l ap fòse m patisipe nan reyinyon priyè, antre nan aktivite legliz, akonpaye l nan vèy de nwi, lè sa moun yo pase tout nwit lan y ap chante, y ap priye, y ap pale de Bondye. Bagay sa yo te konn anniye m anpil, anpil. Paske m te vle ret lakay pou m gad televizyon, pou m dòmi. Men, li te toujou ap repete m ke Satan vle w. Men sonje ke vrè papa w se Bondye. Papa sa w gen la a, e mwen menm tou nou se gadò sè w yo avè w. An verite, nou tout se pou Bondye ke nou ye. Kidonk, ke w kontan, ke w pa kontan, ann ale, paske mwen menm, m ap gen kont pou m rann Mèt la nan dènye jou a. Kòm mwen te aprann li bonè, m te tounen linèt li pou l te kapab li, epi avè l tou m t ap aprann kantik yo. Bon, sa se bagay ke m te vrèman renmen fè. M raple m tou ke manman m te ban m yon kal, e jis kounye a m santi po dèyè m ap tranble paske m te fini pa enève li pou zafè legliz la. Te rive yon moman ke papa m li menm, li te sispann al legliz. E m te bat pou m vole sou okazyon sa a, pou m ka rete avèk li, pou m ka gad televizyon, pou m al flannen avè l, al avè l nan reyinyon, al rankontre zanmi li. Men, manman m te kontinye ap repete m, ou gon chemen difisil k ap tann ou, men nan bout wout la, la va fè jou pou ou. M sonje ke nan yon moman pandan ke m te jèn, m te trè malad. An verite, m pa yon moun ki janm viv bòn sante, men gen de moman ki te pi mal ke lòt. E jou sa a, m di manman m ke m fatige ak lavi a. Poukisa Bondye, si l se vrè papa m, kite m ap viv konsa. M anvi mouri pou m fini ak sa. Toutan w ap di m ke l ap fè jou, men pou mwen, m wè l vin ap fè nwa pi plis. Li te jis gade m, li manyen tèt mwen e l repete m, ou gon wout difisil k ap tann ou, men nan bout wout la, l ap fè jou pou ou. Li te di m fèmen zye mwen, epi l priye avè m. Chak fwa ke manman m te priye avè m, lespri m te ale bokou mye e m te santi m anpè. Papa m bò kote pa l te konn di mwen, ou se yon bon timoun, Bondye va beni w. Premyè fwa ke l te di m sa, se yon bagay ki te parèt yon jan biza, paske papa m pa t jan de moun ki ap di moun e jan de bagay sa yo. Men l te repete m sa plizyè fwa, menm lè m te vin nan laj 30 an anvan ke l mouri. E gras a Dye, nan epòk sa tou, li te tounen jwenn Bondye e de manyè trè seryez. De timoun mwen a laj granmoun mwen, m te viv anpil eksperyans fizik, emosyonèl, espirityèl ki te difisil e yo kite sikatris nan lavi m. M te vin konnen sa k rele mechanste moun. M te konnen anpil doulè, anpil kolè. M te nan konfizyon, m te viv sa yo rele trayizon, kote yo abandone m, m te viv fristre tou, m te vin santi yon raj nan mwen, epi m vin gaye. Gade, e m tankou yon bato ki pèdi wout li, m ale aladeriv. E rive yon moman, m te kareman vire do m bay Bondye. E piti piti, mwen elwanye m de pifò moun ki te pwòch mwen yo. E nan moman sa, m te fè vrèman de bagay ki vrèman deplorab. M te mennen yon vi ke, apre ke Bondye fin rekipere m, m te santi m wont de vi sa. Men Bondye te aprann mwen pou m padone tèt mwen, pou m aksepte padon li, e pou m rekonèt tèt mwen kòm yon moun ki fèt ankò nan Jezi. E la, m vin konprann ke, an akò avèk non mwen, Bondye se fòs mwen. E mwen chwazi pou m kapab yon vanyan gèrye pou Bondye. Menm jan ak vanyan gèrye lafwa sa yo ke Labib pale de yo. Mwen vle mache avèk èd pawòl Bondye, pwisans Lespri Sen an, e san Jezikri ki pa gen pri pou m kapab al chèche moun sa yo ki nan chenn pou Bondye kapab libere yo. Pandan ke m t ap mache sou wout lavi a, kote m te gaye, m te konnen anpil moun ke m kapab di ki te fòmidab. Yo pa t janm jije m. Yo te priye pou mwen, yo te priye avè m. Yo te konn ban m konsèy, yo ankouraje m. Yo te reprezante pou mwen yon siy de lanmou e de pasyans Bondye. M te konnen lapriyè, gerizon pou nanm mwen e yon retou pwofon vè Bondye. M raple m yon jou ke m t ap pataje pawòl Senyè a nan yon gwoup priyè sou Zoom, epi m te di, si nou te konnen sa ke m fè nan lavi m, pa gen yonn nan nou la k t ap aksepte koute m. E gen yon moun ki reponn, ke moun ki san peche a voye premye wòch la sou ou. Sa te fè m yon efè waw an majiskil. Lesentespri raple m menm kote a ke tout moun fè peche, yo tout vire do bay Bondye ki gen pouvwa a, men Bondye ki renmen yo, li fè yo gras, li fè sa pou yo gratis, gremesi Jezi ki vin delivre yo. Jodi a, apre eprèv yo, mwen resevwa yon apèl ki klè, pataje pawòl la de yon manyè ke tout moun ka konprann. Mwen konnen ke mwen pa sèl moun ki te santi l pèdi pandan ke li te anndan kay Bondye a oswa ki te deyò kay Bondye a. Si ou menm tou, w ap bwè tafya tankou on twou san fon, m te fè l, e Bondye ede m sispann. Si lavi sanble ke li twò lou pou ou, li pa gen sans pou ou, m te pase pa chemen sa. E Bondye kounye a, li ede m wè l e viv li de yon manyè ki pozitiv. Si w panse ke touye tèt ou se solisyon an, m te panse sa e m te menm eseye. Men Bondye ede m konprann ke Jezi mouri pou mwen tou. Ke vi m vrèman gen anpil valè pou li. Si w kwè ke ou gentan ale twò lwen pou w tounen vin jwenn Bondye, mwen te kwè sa tou. Men, sou bout wout la, Bondye t ap tann mwen avèk yon gran souri ki ranpli ak konpasyon e l di m, Vini, apati de jodi a, n ap mache ansanm. Onètman, se pa yon bagay ki fasil pou nou mache sou chemen ke Bondye vle nou mache a, chemen sali a. Lènmi ki vle ke nou pèdi nanm nou an, li pa janm bat ba. Li toujou ap atake nou. Men avèk Bondye, m ba w asirans ke ou p ap janm pou kont ou. Anplis, si w pran chemen sa a, w ap fè pati de ekip ki ranpòte laviktwa la. Olye ke w ap detwi kò w pou w kapab sove anba doulè w yo, ou genyen de zam ki trè pwisan ki a dispozisyon w, lapriyè, lafwa, pèseverans, e syèl la tout antye tou li a dispozisyon w. M kreye chèn sa a e tout lòt bagay yo pou moun ki konnen e moun ki pa konnen tou ke yo bezwen Bondye. Pou moun ki vle pataje levanjil sa a ki ka sove. Pandan lontan, m te parèt yon timoun, yon jèn fi, e aprè yon dam òdinè, yon manm legliz kòmsadwa. Epoutan, m te an plèn gè espirityèl, gè fizik, gè emosyonèl. Pafwa, m t ap batay poukont mwen. Pafwa, m t ap batay nan ekip k ap pèdi a, nan ekip lènmi an. Jodi a, m nan lagè toujou, men m ap batay kont fòs mal la. Mwen nan ekip ki genyen an, ekip Bondye a. De jour en jour, Bondye ede m ranpòte des victoires. Genyen se ti viktwa yo ye e genyen se gwo viktwa yo ye. E se avèk yon gran plezi ke m envite w pou w kapab vin asosye avè m ak tout lòt yo ki chwazi Bondye sa ki sen twa fwa, ki genyen tout pouvwa, ki se mèt tout linivè a. Mwen fè pati de yon gwoup de priyè ki rele Katriyèm Jenerasyon Libere. Nou li e nou etidye Labib ansanm. Se de veritab vanyan k ap batay nan lapriyè. Yo entèsede pou nenpòt moun ki nan nesesite lapriyè. Pou m fini, m ap di w ke Gabinou Vlog Blog, li fèt apati de konviksyon sa a. Gen twòp jèn, twòp gason, twòp fanm k ap mouri san yo pa konnen lanmou Kris la. Misyon m nan li senp, anonse levanjil, ankouraje, priye avèk lòt moun, rann pawòl la fasil pou konprann pou tout moun. Pi gran dezi ke m genyen, se pou m ede lòt moun jwenn lapè, pou yo jwenn Bondye, pou yo fè konesans avèk li, pou yo mache nan limyè li, pou yo kapab sove. Mwen konte sou ou pou w ka ede m pwopaje levanjil sa ki ka sove lè w pataje videyo yo ke m pibliye sou chèn nan. Mèsi anpil paske w te koute m. Ke Bondye beni w. Mèsi paske w te gade videyo sa sou Gabino Vlog Blog. Nou rekonesan anpil pou prezans ou ak soutyen ou ki vrèman touche kè nou. Sonje pou abòne, bay yon like, epi pataje pou rete konekte ak kominote nou an. Se pou lavi w ranpli ak lapè, enspirasyon ak trankilite. N a kontre ankò pou yon lòt bèl moman pataj.